Monchè Kervens, nou toujou wè w men w ap fè yon pakèt bèl foto men ou toujou travay foto yo byen pwòp men. Nan ki aplikasyon w travay foto sa yo menm? Paske mwen menm, mwen gen laptop mwen la men, m gen kèk aplikasyon sou yo men m pa ka travay sou yo men. Di m, di m nan ki aplikasyon w travay menm e ki fè w fè bèl foto sa yo, kòman w travay foto sa yo? Monchè, youn nan bagay ke m vle w konnen, laptop gen pati aplikasyon pa l, telefòn gen pati aplikasyon pa l. Si ke w se yon debitan ou fèk ap kòmanse, bon, m konseye w kòmanse nan telefòn nan, paske li pi senp. Gen kèk aplikasyon nan telefòn men ki tèlman bon lè w travay sou yo men w ta di se sou Photoshop w ap travay. M pral ba w yon aplikasyon men lè w ap travay foto men li vrèman bon. Li fasil, li senp epi li gen yon pakèt, pakèt, pakèt opsyon ladan l ou kapab use li pou w ka kòmanse travay foto. Mwen menm pèsonèlman gen anpil foto ke w wè ki vrèman bèl se sou yo m travay li menm. Donk avan ke m fè sa men gon bagay ke m vle w fè pou mwen. Ou pral abòne ansanm avèk chanèl mwen avan. Lè w fin abòne ansanm avèk chanèl la epi m pral ba w aplikasyon an menm kòman pou fè sa. Ya men, li disponib sou App Store, li disponib sou Play Store men. Se yon aplikasyon ki senp, ki fasil epi li gratis ankò. E youn nan bagay ki pi bon nan aplikasyon an se ke li gratis. Menm lè ke l gen kèk opsyon anndan l ki peyan, men aplikasyon an gratis. Aplikasyon sa, li rele Airbrush. Airbrush lan se yon aplikasyon men ki la pou travay foto men pou kapab lave foto yo e pou kapab fè foto yo byen, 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 byen bèl. W ap ka mete floutaj nan background nan, w ap kapab lave vizaj moun nan, w ap ka retire bouton, w ap kapab bay efè, w ap kapab fè yon pakèt, pakèt bagay. Airbrush se yon aplikasyon ki trè, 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 trè senp, ou kapab itilize li pou ka kòmanse travay. Donk sa, si w kòmanse ansanm avèk Airbrush lan, se youn meyè aplikasyon pou travay foto, men m konseye w kòmanse avèk Airbrush lan epi answit e nan lòt videyo men oubyen nan lòt bagay yo men m ap pataje lòt ansanm avèk ou, m ka montre w egzakteman kòman pou fè pou ka kòmanse travay sou lòt aplikasyon. Pa bliye abòne avèk chanèl la non frè. Non monchè, m pap bliye fè sa monchè, m ap abòne ansanm avèk chanèl la e m ap pataje videyo a. Monchè mèsi anpil wi frè m. Respè bro.